Jodi a nouvèl ki tonbe pou ou maten an, ebyen medam e mesye, lavi komisè Muscadin li menm, li an danje. Gen anpil moun ki renmen komisè Muscadin pou travay lap fè a, mwen menm osi, ou menm e m konnen w renmen l tou. Ebyen medam e mesye, paske komisè Muscadin li menm, lap fè yon trè bèl travay nan kominote Ayiti an. Kote lap wè si la elimine anpe bandi, sitou bandi kap fè aktyalite kap vide lapolis atè, ebyen komisè Muscadin li menm li pa nan jwèt ansanm avèk yo, depi l jwenn yo lap elimine yo sur le champ. Ebyen medam e mesye daprè enfòmasyon ke ta sanble komisè Muscadin li menm vi l an danje paske nou konnen yon bandi kap fè aktyalite se Vitelòm paske Vitelòm fè anpil pale de li. Sòti Vitelòm sòti tèt li, li pa sòti, li pa vini pou lapè paske li fè anpil pale de li. Ebyen medam e mesye, Vitelòm li menm a tout staff li an bandi parèy li yo, li mete a la rechèch komisè Muscadin, kote yo jwenn komisè Muscadin yo menm, yo kapab fè yon sèl travay, menm jan yo wè nap vide lapolis atè, se konsa Vitelòm li menm, li di si l jwenn komisè Muscadin li menm, la fè l pi plis pase jan li fè lapolis yo pase a. E nou konnen bandi sa yo pa nan jwèt ansanm avèk moun nan, bandi sa yo yo menm yo pa gen paspouki pou pyès moun. Depi yo pran yon moun sur le champ yo tiye w. Epi gwo bonjou gwo bonswa nan lakou kay Michou Riche mwen salye nou trè trè fò e map fè nou konnen ke mwen renmen nou anpil paske nou sipòte travay la nou renmen travay la. Ou menm ki fèk tonbe sou platfòm sa pou la premyè fwa mwen espere ke ou kapab abòne paske abòne ou vrèman ankouraje nou sa fè nou santi ke ou renmen travay la e nou di byenveni chak moun kit ou te ansyen ou te nouvo sou platfòm sa. Ou lakay ou, ou nan la fami Michou Riche. Kòm nou konnen sou platfòm sa, kote enfòmasyon ye, Michou Riche ap chèche l mennen ba ou zanmi m. Ebyen medam e mesye, daprè rechèch, daprè enfòmasyon ki tonbe, komisè Muscadin li menm, lavi komisè Muscadin an danje. Moun ki konn priye, an nou priye pou komisè Muscadin, paske anpil moun renmen l pou travay lap fè nan kominote a, gen anpil moun ki felisite l pou sa. Mwen menm osi, mwen renmen l pou sa lap fè a, pou jan lap travay seryezman, kriyozite lap travay. Ebyen nou konnen yon bandi kap fè aktyalite maten an ki se Vitelòm li menm, Vitelòm li menm ki pa nan jwèt ansanm avèk yon moun. Depi yo kite Vitelòm mete lapat sou yo ebyen Vitelòm ap fè yon sèl pase ansanm avèk yo. Ebyen medam e mesye, bandi sa yo yo menm yo pa vini pou lapè ansanm avèk moun. Daprè rechèch ke bandi Vitelòm ak tout staff bandi parèy li yo, li mete a la rechèch kote yo jwenn komisè Muscadin pou yo kapab fè yon sèl travay ansanm avèk li. Menm jan nou wè pandan wikenn nan nou wè kòman bandi yo ap vide lapolis atè, se lapolis la ki pou pa vini pou lavi l pa an danje. Ebyen nou wè kòman l ap vide l atè, ebyen se konsa Vitelòm li menm li fè yon gwo deklarasyon, li fè konnen ke depi l ta jwenn komisè Muscadin se konsa l ap fè l. E komisè Muscadin li menm, si l jwenn bandi sa yo tou, l ap tire yo sur le champ, paske komisè Muscadin se lòd l ap mete nan dezòd, paske komisè Muscadin li menm li ta vle wè pou peyi an fonksyone nòmalman menm jan tout lòt peyi ap fonksyone. Ebyen zanmi m, san pèdi tan, komisè Muscadin pa gen le chwa, li oblije paske nou konnen komisè Muscadin li menm ki se yon sèl li menm avèk plizyè bandi, sa pa gen lach nan sa, se pa lach nou rele sa tou paske nou konnen yon sèl granmoun nan mitan yon foul bandi, so pa gen anyen ou ka fè, kit ou te gen bon zam nan men w, bon zam blende nan men w, men pa gen anyen ou kapab fè nan sans sa, paske bandi yo gentan pi plis pase m, on sèl ou menm ou nan mitan, ou pa gen anyen, ou pa gen lechwa ou kapab fè, ou oblije, komisè Muscadin li menm kounye a li oblije fè yon fason pou l kapab, jan l te sou lari an, li on ti jan ralanti tèt li paske bagay yo vrèman, vrèman konplike. E komisè Muscadin li menm, li la, l ap swiv tout bagay, li wè kòman trè trè byen bandi yo ap fini ansanm avèk lapolis. E Vitelhomme li menm l ale pi lwen pou l fè konnen ke se komisè Muscadin ki anpeche l fè travay la. So, nou pa konnen ki travay Vitelhomme ap fè nan kominote Ayiti an. Kòm nou wè nan kominote ayisyen an, travay Vitelhomme ap fè, se tire moun, moun k ap fè bon travay, k ap mete lòd nan dezòd, nou wè se moun sa yo, yo menm, Vitelhomme li menm, se moun sa yo li vle elimine, se lavi moun sa yo li ta vle fini. Ebyen, komisè Muscadin li menm li di, sa p ap pase konsa, sa p ap fèt konsa, tout otan li la. Rèv pa komisè Muscadin se pou l wè kòman l kapab elimine anpe bandi pou moun kapab viv alèz. Lè w sòti deyò a, ou konnen fanmi w gen espwa sou ou ke w ap rantre. Epi komisè Muscadin li menm, li mande bakòp, li mande plizyè lòt bakòp, si yo te ka ogmante yon lòt moun ansanm avèk li, li t ap ankò pi bon. Paske nou konnen se li menm sèlman ki nan lari an, k ap fè yon trè trè bèl travay, paske nou kapab di lapolis yo, yo menm, yo prèske pa travay, yo, paske yo di konsa ke tout otan yo pa jwenn jistis pou polisye ki mouri yo, ebyen yo p ap travay, paske nou konnen se konpatriyòt yo, se kòlèg yo ki mouri, toutotan yo pa jwenn jistis pou yo, yo menm, yo p ap travay, yo vote jistis. E komisè Muscadin li menm, li pa neglije pou yo kapab travay nan lari an. Men sèt fwa si, li mande bakòp pou yo te kapab ogmante yon lòt moun k ap fè yon travay menm jan ansanm avèk li, k ap fè yon sipè bèl travay konsa, li mande yon bakòp, ebyen konsa lè l sou lari an, l ap konnen li yon ti jan gen fòs nan mitan pil foul bandi Vitelhomme yo, paske Vitelhomme pa pale byen pou komisè Muscadin, paske li di komisè Muscadin li menm, se kò l l ap bat, se kò l l ap bat, kòm si l konnen se rive yo pa ka rive sou li. Sètadi ke yo fè konnen ke yo kite komisè Muscadin fè 2, 3 jou toujou, men yo ap rive sou li. E lè yo rive sou komisè Muscadin, komisè Muscadin li menm, l ap vrèman, vrèman sezi. So, peyi Ayiti, se yon peyi ki vrèman, vrèman espesyal, kote nou wè se bandi k ap dirije Ayiti, se bandi k ap gouvène peyi a. Apre bandi, pa genyen ankò zanmi m, ebyen sa, nou wè bagay yo vrèman, vrèman egzajere, bagay yo vrèman, vrèman konplike, e komisè Muscadin li menm, li pa gen lechwa, li oblije mande bakòp, paske bakòp la ap itil li, si l gen yon lòt 2, 3 moun ansanm avèk li ki nome, ki pou fè yon sipè bèl travay ansanm avèk li, ki pou pa gen kominikasyon ansanm avèk bandi yo, l ap ede l jere travay la pi byen, paske nou konnen lè se li menm sèl la, lavi li plis an danje. E si l ta di l ap fè menm jan ansanm avèk lapolis yo, yo menm, paske lapolis yo fè konnen ke toutotan yo pa jwenn jistis pou polisye yo, yo p ap travay. E si komisè Muscadin li menm, li ta di l ap fè menm jan lapolis yo ap mande jistis pou polisye yo, li menm li di, si l pa jwenn kò polisye yo, l p ap travay tou, ebyen zanmi m, lè sa bandi yo ap fè aktyalite, lè sa bandi yo ap pran lari pou yo, paske yo konnen se yo menm k ap dirije peyi a, se yo menm k ap fè yon bon travay nan peyi a, paske yo wè tout lòt yo rantre tèt yo, tout lòt yo mawon pou tèt yo menm, ebyen lè sa yo ap kapab sòti tèt yo pi rapid, pi vit, e chak jou tou yo ap kapab nan lari. Menm jan yo fè l la, so lè sa, yo p ap pè pyès moun paske yo konnen p ap gen polisye nan lari. komisè Muscadin li menm, li p ap nan lari paske y ap rele jistis, y ap mande jistis pou polisye ki mouri yo, pou yo kapab jwenn jistis pou yo. Ebyen lè sa zanmi m, nou kapab wè bandi yo pral fè plis krim nan lari a lè sa ki p ap gen sans. Komisè Muscadin li menm li di se kanpe goumen li ye, li p ap bay vag. Rèt branche n ap vini lòt enfòmasyon pou ou zanmi m.